Wi, bèl natirèl. Bon, m ap tande vwa yo la. M ap mache, chè de poul ap leve sou mwen. Moun pa bay Satan glwa. Moun bay Bondye glwa. Paske lè se Bondye k ap ba ou, Bondye gon jan l ba ou. Bondye gon jan l ba ou. Ou konprann? E l ba ou san l pa mande e kondisyon. E l ap ba ou, li ba w yon bagay. Ou konprann? Donk, a kòman m pa ta pale de bèl natirèl ke Bondye te enspire pou vini avèk pwojè sa yo. Valè fi m konnen ki pa t gen espwa pitit. Men Bondye fè yo konsilte bèl natirèl. Men kounye a gen moun k ap di yo manman, papa, waw, bèl natirèl. Ou mèt poste vwa m yo. Paske sa m ap di an se 100 pou 100 verite. Moun yo dwe toujou konsilte w, toujou swiv medikaman yo jan ke w di yo a. E Bondye ap fè yon jan pou yo. Pa gen anyen ki enposib a Bondye pou moun ki kwè. Donk, m konseye nou kontinye konsa. Bondye ap miltipliye benediksyon l anpil sou nou. Mèsi anpil bèl natirèl. Mèsi anpil paske w reponn moun yo. E m konnen Bondye ap fè wout avè yo tou. Mèsi anpil. Dakò, pase bòn jounen. Kounye a l gentan gen 6 mwa, jènjan trè byen. Kounye a li chita pou kò li. Li chita lè w wè l kouche, li chita pou kò l. Mezanmi bèl natirèl. Bondye beni nou tande. Si w wè kounye a pitit la lè m mete l nan ti chèz. Lotrejou m ap fè manje, yè m ap fè manje nan kwizin nan. M mete l ti chèz lan. Lè m fè li rive nan pye m, wi bèl natirèl. Bèl natirèl, Bondye ap beni nou tande, Bondye ap beni nou. Lè m ap gade biblo sa. Anfen. Oh m tap bliye diw jènjan nan jènjan nan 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 jardin wi nan gadri map voye fotol pou ou sèm fotom yo foto pitit sa ou paka pa wè yo paske se pat Bondye ki te mete sèm nan sou wout mwen pou te jwenn bèl natirèl jounen jodi an m patap santim gon fyète m gen fòs poum travay bèl natirèl. Anfen, m santi pou ki rezon. M santi pou ki rezon m ap travay. Dòmi nan je pa gen dòmi nan je m. Bebe leve, m santi m santi m gon fyète. Mèsi anpil, anpil, anpil.